Pastè, orevwa. Ah, ou konnen m pa t konn pale franse tou. Le peuple de le Seigneur que vous êtes, e Bondye avèk nou. Amen. Li di nou legliz kòman nou ye? Èske vous wè kiyès ki anfas nou la? Li di èske nou wè kiyès ki la? Cela fait beaucoup de temps je suis pas là, bon, je suis venu. Li di sa fè lontan. Je suis venu. Aujourd'hui, je vais vous parler, je vais vous raconter l'histoire de Jésus. Est-ce que vous êtes là? Amen. Èske nou konprann sa l di a? Amen. Èske nou konprann sa l di a? Nou di amen. Pastè. Li di nou sa fè ki Nou tèlman konprann nou pa konprann. Nou konprann, nou konprann. Ou sonje ou te di m ou pa pale fransè. Qu'est-ce que tu es à faire là? Ah, di ou konnen gen nèg pa konn fransè a tou. Fò ba yo li. Men pastè, si ou pa pale fransè, tu peux te flanke le bouda pa. Non, li di nou konsa, sa fè lontan li pa te la. Nou pa t janm wè, kounye a l avanse, li ban nou bon kreyòl. Lè moun ne l'occupe pas, il ap pale gagòt. Pa di moun yo le mo ki la. Ti moun yo, si nou pa konprann sa l di non, li di nou man nou long. Va te flanke le bouda la. Non, pa ka di moun yo man nou long. W ap di lè moun. Va te flanke le bouda la, pastè. Bravo, pastè. N ap fè. Tu es trop présent pou mwen. Je suis pa ka wè w la. Wi lè moun, kòm je vous l'étais dit, je vous étais dit konsa ke je suis pral rakonte nou l'histoire de Jésus qui était allé legliz la lorsqu'il trouvait des moun ki t ap vann des choses dans l'église de Jésus-Christ de Dieu. Alors, Jésus était énervé. Il était si tellement énervé, il était estomaqué. Èske vous êtes konprann sa m ap di nou an? Amen, pastè. Amen, amen. Amen, pastè. Jezi parèt nan legliz. Amen, pastè. Jezi a di nan moun konsa, Qu'est-ce que vous êtes vin fè la? Bande de chiens! Si vous êtes osé de vin vann bagay dans mon legliz la, je vais vous flanquer dehors grenn pa grenn. En vérité, une personne qui ose de dire que je suis ap fè manti, vous êtes maudits! Amen, amen, la personne que vous êtes. Vous savez très bien que je suis une inspiré de mon Dieu. Vous voyez comment je suis parlé du bon français? Je suis un inspiré de mon Dieu. Je suis ap rakonte nou cette histoire là. Et je dois assurer nous que je suis de là. Quand l'événement était en train de produire, je suis de là. Alors Jésus paraît dans l'église. Il dit, Pourquoi vous êtes en train de faire cette bagaille dans mon église? Vous êtes fréquent. Je vais vous donner une leçon Amen, amen. que vous êtes pas jamais oublier. Oh, dans ce moment-là, je suis assoyé dans un endroit. Je suis me flanquer le bouda par terre, mais je ne peux pas vous montrer comment je suis fait. Li di, Je vais vous flanquer quelques coups de bâton. Jezi rale. Bon, se te pa de sentiwon non, men se te inigwaz. Jezi rale inigwaz. Jezi di, je vais vous montrer une bagay que vous ne jamais oublier même. Wi, bravo. Je vais vous fouetter jusqu'à la mort. Amen. Je vais vous casser la gueule. Amen. Gade, Jezi était tellement énervé. Misye pral kraze peyi a. Jezi parèt, li di yo, men baton. Hey! Men baton. Talè, talè, pastè. Men baton. Gade, Jezi vire sou lè lòt repiblik. Il est en train de voye kout baton. Li di men baton. Jezi lè bat, li lè kase lè djòl tout. Jezi lè flanke kèlke kout fwèt. Jezi lè tabase! Ey! Jezi lè gade! Epi Jezi lè di konsa, kote w prale? Sa nan bat nan legliz la, nou pas. Oh! Va te flanke le bouda pa la. Je suis ap preche, tu es en train de leve ton bouda pou ti ale, ki kote? Ey! Jack! Retounen Jack! Jack! Mezanmi, mezanmi. Gade pastè, pastè, pastè. Gad on pastè, mezanmi. Ah, m pa di nou lè m ap vini, m t ap vini avè zam nan. Gad on pastè, mezanmi. Retounen. Pastè a vin avè Va te flanke le bouda dans ta place. Mezanmi, gad on pastè, mezanmi. Gade lè moun. Je ne suis pas là pour vous fè nou pè. Je suis gen zam mwen pou sekirite mwen. Vous n'avez pas besoin de pè mwen. Et je vous assure qu'on whatever moun ki vous êtes en train ap anmède, venez me parler. Je suis ap prale avèk nou, je suis ap tire dans les têtes de yo. Rapidement. Je suis ap tchwe yo pou nou. Paske Jezi te di, si w lach, ou p ap antre nan wayòm syèl la, e sa k fè m pa lach, m gen fout zam mwen. Je suis gen mon arme. Pastè, il faut que tu fermes la gueule, toi. Wi, pastè. Je suis en train de prêcher la parole de mon Dieu. Wi, pastè. Mezanmi, pastè, wi, pastè. Bon, je pense que je suis rakonte nou tout l'histoire. Si vous êtes renmen le prèch ke je suis ban nou, je vous demande d'applaudir le travail que je suis de faire. Amen. Tout le monde! Mezanmi, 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 mwen panse Tony fin gen.